Bon, mwen menm mwen ta renmen konnen, èske pèp ayisyen an se yon nasyon ki fèt an premye oudimwens ki fèt an dènye? Sa m di an, si m ap detaye l pou tout moun ka konprann, yo konn di dèfwa lè w fè yon premye esè, dezyèm nan konn pi bon ke premye a, twazyèm nan konn pi bon ke dezyèm lan, oudimwens lè w fèt an dènye a, yo fè w avèk retay materyo e ke tout sa pou yo ta mete ladan w lan, sa vle di retay yo ye, se bagay ki fèt de movèz kalite, ki fè omwen ke nou konsa sou planèt lan, fason sa nou genyen, sistèm sa nou genyen an, e opinyon jan nou opine, ki fè se nou menm sèlman ki genyen l. Mwen ta renmen konnen èske se an premye oubyen an dènye? Si m ta presizeman di, èske se Previlon ki konstwi tout Ayisyen? Oudimwens si n t ap pale fransè, nou ta di ke èske nou gen yon kwomozom an plis oumwen yon kwomozom an mwens? Paske nou pa reflechi tankou moun sivilize. Imajine w, mesye, yon gwoup Ayisyen gen dwa pran desizyon l pou l fè yon vwayaj. Men nan vwayaj la, gen plizyè kote moun yo ap pase e ke se ou k pran desizyon w pou fè vwayaj ou. E gon grenn bagay nou pa konprann ke lan vwayaj penitans gen jou l. Si nan vwayaj penitans gen jou l mon frè, si nan vwayaj penitans gen jou l ma sè, men si w rive yon kote pou yon rezon ou lòt e ke peyi a bloke w. Ou te konn pase alèz, ou tranzite peyi moun yo, ou alèz ou pase. Men, si n t ap presize pou pandemi an, yo di ke pou le moman moun p ap ka vwayaje, pou nou p ap ka pase nan peyi a, omwen fòk gen yon tès medikal ki fèt, oudimwens pou rezon ou lòt, tout peyi fèmen fwontyè yo, yo di yo p ap resevwa moun k ap antre nan peyi yo konsa san yon tès legal. Men se ou ki te pran desizyon pou pase. Men èske aprè ou ka vini pou ap fè manifestasyon nan peyi moun sa yo pou di ke o wi ou gen tan mwa, tan jou depi ou poko manje ou pa manje, bagay sa yo, w ap fè manifestasyon dèyè gouvènman pou gouvènman ba w manje. E tandiske ou pa regle okenn pwosesis legal pou w nan peyi a. Èske gouvènman te konnen w nan peyi a? Hum? Di m non. Se ou k pran chemen w, se ou k pran volonte pa ou, ou di ke w ap pral nan yon destinasyon kèlkonk, e ke pou w rive nan destinasyon sa, fò w pase nan lòt kote. Okontrè, yo fasilite w tach la. Yo kite w pase, yo pa ba w pwoblèm, yo pa di w, yo pa mete w nan prizon, yo pa di w anyen. Men pou yon rezon ou lòt, mezanmi, akoz de pandemi an yo bloke w, ou pa kab fè manifestasyon. Kounya la, imajine w, si gwo otorite yo pa t janm konnen mouvman sa a, afè pase nan peyi pou al nan lòt peyi a, a pye a, kounya la, akoz de manifestasyon, akoz de pwotestasyon Ayisyen yo ap fè, kounya la, yo vin ak yon lòt mezi pou yo kontwole nou. E ke kounya la, nou tout, nou tout ki t ap bat bouda nou jan m ka di a, kounya la, nou gen nan men nou kounya. Yo di pou pase kounya la Panama, fòk ou gen yon viza de tranzit. Imajine w kounya la, si w pa gen viza tranzit la kounya la, yo bare w ap travèse kounya la, ou pral reponn kesyon lajistis, kòman w fè antre? Èske w wè jis ki kote e kwomozom an plis oswa an mwens lan fè frè nou yo, sè nou yo pral soufri kounya la? Ou antre nan peyi w, ou chwazi pati. Tout sa k vini, de byen ou de mal, e pou pran l. Si w rive nan yon peyi pou yon rezon ou lòt, ou pa gen mwayen nan men w pou travay, se pase se pase w t ap pase, yo bloke w pa rapò avèk pandemi an, kisa pou w fè? Tcheke, kòmanse mande moun. Paske w nan yon eta vilnerab, mande moun. Se sa pou w fè. Ou pa ka pran radyo, o wi, o wi w ap fè manifestasyon pou gouvènman an ba w manje, pou nou la depi konbyen tan, paske nou poko janm manje, nou poko janm bwè. Non! Gouvènman pa dwe w sa freo. Se pa raje w pase. E sa k rele ilegal la ou ilegal. Yo pa konnen w nan peyi a. Èske w konprann? Sa vle di, kisa ou te sipoze fè? Pran bal ou ofon, tcheke abitan yo nan peyi ou rive a, sa k gen pen ap ba w pen, sa k gen sik ap ba w sik, an un mot, pou jounen ou gen dwa pran yon dlo sikre a pen, ou mare kè w annatandan bagay yo bon pou kontinye lawout. Ou pa bezwen ap fè bwi, fè zen epi kounya la, apre pou gran otorite ki pat konn bagay yo vin konn bagay la kounya la, men yo chanje l nan men nou, lè yo chanje l nan men nou kounya, vwala ou menm ki pat gentan gen viza de tranzit la la. E pou di m ki ka w kounya. Se sa kè m mande, si nou pa gon kwomozom an plis ayisyen, nou gon kwomozom an mwens. Tout kote ayisyen pase, depi de twa pase, apre nenpòt kote ou pase a, responsab kote a gentan konnen sa k pase, nou pale anpil. Nou pale anpil. Nenpòt ti jès yo fè avè nou pou yo fasilite nou tach la, apre gwoup ki pase al sere boulon sa k dèyè a. Se sa k fè yo ba nou non sa yo rele nou, Ayisyen. Se R la yo retire devan Ayir la, pou yo tou fè l fè Ayisyen an. Ou pa konprann? Depi w fin pase ou menm pou w rayi nèg dèyè a. Se menm jan avèk yon istwa ki te bay, ou konprann, Bondye reyini tout pèp. Depi w mande youn, pèp ki nasyon ki dèyè w la ap jwenn de, ap jwenn de nan sa w mande a. Ou konprann? M p ap fin bay istwa lè yo rive sou Ayiti. Ayiti gade l, gade l, wè sa l pral mande a, li wè lòt nasyon dèyè l la pral jwenn doub sa l pral mande a, li fè yon kalkil, li di Jezi pete yon je m. Sa vle di depi Jezi pete yon je l, nasyon dèyè a e de je l yo pral pete. Sa vle di m moutre w kòman se yon ti blag nou bay, kòman bagay yo rèd nan men nou. N ap rele osekou, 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 tandiske kiyès ki mare plon an nan pye nou ankò pou nou koule, se menm nou menm nan. Èske w konprann? Bagay sa yo fò nou mèyè chanje yo. Peyi nou pa bon, peyi nou pa bon. Kou nou rive nan yon lòt peyi, nou pa ka fonksyone pou nou pran elan sa k genyen, nou vin a menm sistèm peyi pa bon an, len ap mare lòt, len ap bare lòt pou pa pase. Apre sa, pwoblèm nan bouda nou, anpi nou annik rete dèyè yon kamera, nou fè yon vye foto, sa nou achte yon vye Kennedy met sou nou, anpi n al sou yon plas ki bèl, anpi nou fè yon vye foto, o wi n ap byen pase. Epi tandiske, lè nou yon kote, n ap viv chen manje chen, ou konprann sa m di w lan? Nou pa vle sipòte frè nou avèk sè nou, se nòmal y ap pile nou nou menm. Yo mete linyon fè lafòs nan drapo a, se paske nou menm nou pa t gen inyon, se anba anpil redi zansèt nou yo te oblije reyini nou pou nou te ka fè, pou nou te ka pran endepandans nou. Yo pa janm di w, yo pa janm mande w bay sa w pa genyen. Ou konprann sa m di w lan la a? Sela vle di ke si w wè yo te di w inyon fè lafòs, se paske te wè nan nou menm ke nou manke inyon depi nan tan zansèt nou, nou te manke inyon. Paske se pa t nou menm, se nou menm menm ki t al pran nèg nwa ann Afrik pou te bay blan an sou kòt la pou l te fè l mete l nan bato pou l transfere l ann Amerik. Se pa t okenn blan ki te antre ann Afrik ki t al chase nan tribi yo nèg. Se nèg ki te trayi nèg. Se nèg ki te ap mache sou nèg, mare nèg, al vann nèg. Sa vle di se pou sèt rezon ke yo konnen ke lè yo rive ann Ayiti, lè evolisyon an, lè revolisyon an pral fèt, gran otorite nan moman an di konsa, fòk nou fè inyon, paske yo gentan konnen gon pakèt tribi ki te la a, se nou youn, se nan nou ankò, se nou ki te mare lòt ankò, bay blan an, vann blan an a nou menm pou esklav. Èske w konprann sa m ap di a? Nou sipoze aprann viv an kominote. Lè frè a gen 10 goud, ou menm fò w kontan ke l gen 10 goud, paske si pi devan ke w pa gen 10 goud, w ap ka mande l prete on goud pou debare tèt ou. Bagay yo tèrib nan men nou. Bagay yo tèrib. Mwen mande èske se pa yon Moyiz n ap bezwen, yon bon Moyiz. Ou konprann sa m di w la? Ki pou janbe nou lamè wouj sa. Paske lamè wouj sa m p ap ba nou manti. E sèl Jezi ki ka fann ni pou nou. Sèl Jezi ki ka fann ni pou nou. Ou konprann? Men fò nou bezwen yon bon Moyiz. Yon bon Moyiz. Se pa fake Moyiz. Yon bon Moyiz nou bezwen. Ou konprann? Fò l gon baton nan men ni. Ou konprann? Ou konprann sa k rele baton an? Sa vle di lè w gon baton, se avè l ou pare so. Se avè l ou defann tèt ou lè chen vin pou mòde w. Se avè l lè sèpan vin pou pike w. Se avè l pou lage yon kout baton nan tèt sèpan an pou kraze l. Sa vle di si gon Moyiz san baton, m p ap ba w manti. Ha, nou fèk kare chwe wi ti patwon. Nou fèk kare moute mòn wi. Nou fèk kare dòmi nan raje wi la. Èske w konprann? Bagay yo pa fin fasil pou nou non, nou menm Ayisyen. M gen enpresyon se yon bòykòt li ye, paske lè mwen di bòykòt lan, dèfwa gen kèk nasyon ki sansib pou nou, men lè n kòmanse entegre pèp lan, nou vin tounen yon pwazon vyolan pou yo. Ou konprann? Non sèlman depi w parèt nan yon nasyon ki gen de koulè, ou gentan di men ou. Sa vle di ou trè remakab. Imajine w nenpòt jès ou fè nan yon mitan yon moun blanch, y ap gentan remake moun nwa ki gentan fè jès la. Ou konprann sa m di w lan? Dèfwa fò n panse pozitif. Fò n panse pozitif. Ou konprann? Inyon fò n genyen l. Paske bagay sa sinon n ap kofre, n ap kofre. M gen enpresyon on bon lè y ap chanje non Ayiti. Pou m pa di Ayiti, Ayisyen ap disparèt non, ou konprann sa m di w lan la? Ta sanble non sa twòp pou nou. Fò yo chanje l. Ou konprann? Fò yo chanje l. Si yo pa chanje l, M pap ba w manti, tout kote n pase nan mond lan, y ap toujou mete lwa pou nou, y ap toujou fè lwa pou nou, y ap toujou kreye lwa pou nou. Paske nou menm, ideyoloji pa nou, m pa konnen, èske se premye ideyoloji yo te fè, se yon esè ideyoloji yo te fè, yo mete l nan may nou, oswa e dènye ideyoloji yo te mete nan may nou kounye a la, nou panse diferan de tout nasyon. Ou konprann sa m di w lan? Se konsa bagay yo ye.